Lèzòm pa janm vle wè ou avanse. Yo pa mal pou poudre w lè w ap pwogrese. Yo t ap toujou vle w ap trennen afè pa y ap regle. Yo p ap felisite efò w, se tonbe w y ap veye. W ap byen pase, yo di w al kay dyab. Ou fon mizik it, yo di w se kontra. Lòt la vle touye w paske w gon dola. Jan w ap viv la, yo pa vle wè w konsa. W ap byen pase, yo di w al kay dyab. Ou fon mizik it, yo di w se kontra. Lòt la vle tiye w paske w gon dola. Jan w ap viv la, yo pa vle wè w konsa. M ap fè hit, m ap byen pase. Lè on flo gen lanbisyon, te travay. Sa vwazen ap di la? Mezanmi, sa w gen atchè, sa w gen vwazen? Sa w gen? Sa k pase w? Kisa w genyen? Kisa k pase w? M pa janm tande moun yo, e m poko konprann sa k ap pase. M pral rele granmoun nan, e ban m sa k ap pase. Èske si m pa leve w avan? Leve palèt. An nou met o gou. M pral rele vwazen an paske vwazen sa tèlman mete m nan yon limyè avè Katalina. Mèsi Roro anpil anpil. Si m pa ta rele w jodi a pou nou ta manje ansanm pou nou selebre, Bondye ta va pini m. Pa pini! Hey! O non di Pè e di Fis. Bondye ou nan syèl la, m konnen se ou menm pou m rele avan. O non Mèt Ogou, Mèt Leba, Mèt Kafou. M ap rele nou jodi a. Mèt Kriminèl, Ogou Feray m ap rele nou jodi a. M bezwen prezans nou pou nou vin di m sa k ap pase. Paske m konnen mwen menm lakay mwen, m pa bwè kenn dlo ki frèt. Kenenpòt sa ki pase, m ta bezwen prezans nou. Prepare sa pou vwazen m cheri a, pou bèl ti wowo m cheri a. Si e pa t li, m pa t ap janm konnen. Hey, sa k pase la? Sa k pase la? Pa janm renmen m nan. M pa janm renmen m pa renmen m nan. Kote w? Kote w toujou? Kote w la? M ap pran randevou m la. Fè vit! Sa k pase? Hein? Di m kisa k ap pase? M bezwen pou w di m kisa k ap pase. E m p ap rele w ankò pou m pale avè w. M pran ti ji paske m al eseye wè moun yo men mwen poko vini m pa konn sa k pase. M pran ti ji m tann li. Hein, di m kisa k ap pase? M voye w, hein? M pa janm tande w, ou pa janm vini kote m, si m pa t rele, si lachwal la pa t rele m granmoun sa la ki pou te vin pale ansanm avè w, sa vle di ou pa t ap janm vini kote m, ou pa t ap janm vin di m anyen? Ou konn kisa m pral fè pou ou? M p ap ba w manje, m p ap ba w dlo, e m ap tèlman bat ou, m ap maltrete w kounye a pou w al chèche moun nan m te voye w chèche a pote ban m. Paske mwen menm nan lakou lakay mwen m pa jwe. E wè w wè m ou pa konnen m, m pa jwe, ou konnen kiyès m ye. Bon ankò. Se sèl sa m ap di w. Ou tande wi m pale ansanm avè w. E fason la ou pa tande pòt la frape? E fason la? Pase. Bonswa fi. Oh. Bonswa. Kòman ou parèt lakay mwen konsa w ap di m bonswa? E gason m pa pran yon sèl lanmen. W ap di m bonswa. Kòman ou parèt lakay mwen w ap di m bonswa konsa? Jodi a se desizyon m. Si w wè m di w bonswa nan fason sa. Fon ti kanpe plis la, m fon ti m manke wè w, fon ti kanpe plis la. M pare la paske vwazen an vini. Kòman w di? Si w wè m chwazi di w bonswa jodi a nan fason sa, se ou ki lakòz. Sa k fè sa gason? Ou pa konn, ou fè tankou ou pa konn sa k fè sa. M pa konnen sa k fè sa paske tout travay m ap fè, mwen konnen tout travay ap mache. Ou gen jeni nan tèt ou oubyen se chwal ou kouman m konn tande konsa? Kòman w ap pale avè m konsa? Non, non, m ka pale avè w jan m vle. Wi, se mèt kriminèl k ap pale avè w. Kriminèl? Wi. E vre? Wi. Ou si se kriminèl k ap pale avè m nan? Gason, kòman w ap pale avè m konsa? Ok, ban m di w yon bagay. Sa fè 2 mwa depi m te vin lakay ou pou fè yon travay pou mwen. Travay ou ap mache. E, ou di m travay mwen ap mache, pa vre? Wi, travay ou ap mache. Kòman travay mache sa? M pa konprann. Esplike m yon ti kal. Esplike m, m pa konprann. Esplike m kòman travay. Ok, m vin, sa fè 2 mwa m vin lakay ou, pa vre? Pou yon travay. Ok. M ap mache fè lwanj, di m bezwen de tri, de moun, ok, ou te di m wi, w ap ka fè travay la. Wi, gason, e m ap fè. Chak jou m wè moun yo nan lari a, mwen m ap mache fè lwanj, di moun yo, a, bon, m bon, se mwen k ap kreye yon lòt mwayen pou m detri moun yo. Pandansetan, m kale yon pakèt kòb. Konbyen m rete dwe nan kòb m dwe la? Yon ti kal monnen, pa vre? Wi, gason. Ok. Poukisa w ap mache di o travay mwen fèt san se pa vre? Kòman travay la fè pa fèt, gason? Èske w pa wè yon bèl travay? Genlè ou menm ki mal al fè travay la. Ban m di w yon bagay, ou konn sa k pase? Ou wè, si travay mwen, kòm m wè se manti w ap fè, se nan. Mwayen sa w ap kreye. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Mwen se nan mwayen sa w ap kreye pou se kòb ou bezwen fè, prefere fè yon lòt mwayen. Men pa mache bay manti. Gason w ap mal pale avè m. Non, w ap mache, w ap fè manti, w ap di travay m ap, wè, wè, m ba w 8 jou. Si, wè, wè, si travay mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen, kite m pale. Wè, si travay mwen pa mache, wè, wè, figi sa k vini la jodi a. E pa li k ap touye. Gason, gason, w ap mal pale, gason. Wè, m pa, nou pa nan pale ankò, nou pa nan pale ankò. Paske m wè se yon manman rizèz ou ye, se yon vòlèz ou ye, tande vòlèz ou ye, e mache w ap mache kase kò kou moun pou pran lajan. Gason, pa wè nan ki lakou w antre la, gason. Wè, jou m rantre la ankò, m wè moun yo nan lari travay mwen m ap mache, wè, ak zam mwen m ap vini. Ak zam mwen, m pale w, dja. Gason, gason. M ale, m ale, dja, dja, m ale. Oh! Gad jan gason an vin derespekte m mwen menm manbo tizou. Mwen menm manbo tizou gason an vin derespekte m nan peristil mwen. Mwen menm! Hey! Mwen menm sa p ap pase! Sa p ap pase! Mwen menm! Hey! Gason an toumante m! Sa p ap pase! Sa p ap pase! Sa p ap pase! Sa p ap pase! Lakay mwen, mwen menm! Sa p ap pase! Sa p ap pase! Mwen menm! Hey! Sa p ap pase! Ton! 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 Vin jwenn mwen! Gon gason k sot vini la, ki vin derespekte m. E menm travay sa m voye w fè, ou pa janm ka fè travay la ban mwen. E si m byen konprann, e moun l ap chèche a, moun sa pa antò devan l. Gade, ou pral chèche gason wowo kote ban mwen. Li nan dòmi w ap wè. Tout kote l la. E si ou pa mennen l pote ban mwen, derespektan sa li vin fè la, lakay mwen, m pa jwe lakay mwen, sa vè dife l ap jwe. M p ap di ni de, ni twa ankò. Tou efase w la pou w al chèche gason pote ban mwen. Bueno. E m jwenn solisyon avèk Roberto. E m jwenn solisyon avèk Catalina, kounye a rete Rosemy ak Marie. Sa m ta fè la mesye? Si m te ka pete fyèl Rosemy ak Marie la jodi a mesye, sa m ta fè la mwen? Ban m fè yon panse menm. M pral rele Roro nan telefòn la pou nou manje ansanm papa. Bon, kote m lage telefòn nan? moun k ap rele m la mesye? M nan biznis. Ok, ok, ok. Rosemie k ap rele m, sa li pral di m la Bondye? Alo? Se Mwen anfòm wi Rosemie, e ou menm kòman w ye? Mwen nan wout la, la m fon ti kanpe la, bon, ou konnen nèg pap fè anyen lakay la, m oblije ap fè ti mache, men m tou pre w la la wi. Alo Roro kòman w ye la? M anfòm e ou menm? Sa w konnen poukisa w konnen m rele w? M tèlman fin prepare pou ou la cheri m nan. Pou nou ka vin manje ansanm. Wi, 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 m prepare pou vin manje ansanm avè m pou nou selebre paske sa w fè pou mwen lòtrejou a m tèlman santi m kontan. Antouka, m ap tann ou, pa ret. Ah, ah, ok, ok, ok. Enben pa gen pwoblèm non, m tou pre w la la epi m ap tou pase lakay ou yon fwa. Te non, m ap tann ou konnya pou w kapab vini pou nou ka selebre ansanm pou nou manje. M ap tann ou konnya. Dakò, m ap tann ou cheri m. Ok, m pre w la la, ok? Dakò, pa gen pwoblèm. Vwazen ap vin manje avè nou. Antouka, m tann. Li rele m pou m vin manje avè l. Ou wè la? M gen rès pwazon m te mete pou Roberto a, m ap tou pete fyèl Rosemie ak tout mari l la. M pral kwaze avè l. Cheri! Cheri! Wi. Roro prèske vini wi, fò w vini pou nou ka vin manje ansanm. Ah, ebyen ok. Oh. Vwazen Roro! Rose. Rantre non cheri, bon konnen kay pou ou. Kòman w la Rose? Mwen anfòm. Ou anfòm? E ou menm, chita. Mwen anfòm, gras a Dye. Chita bò Kot mari w li pa la? Li anndan an wi. Li te nan telefòn. L ap vini. Donk mwen retire manje pou ou. Ok. L ap vini pou nou ka vin manje ansanm. M pa retire, m pa fè anpil manje non. M senpman fè yon ti kal manje. Pou nou ka manje ansanm. M pa retire, m pa fè anpil manje. Kòman w ye? M anfòm wi. E ou menm? Mwen anfòm. Kòman madanm nan ye? M kontan wè w wi. Bon sa m kontan wè w tou, ou konnen. M pa ka pa rele w pou vin manje ansanm avè nou, se ou menm nou fè konfyans. Wè sa w pa janm tande moun y ap bay pou Katalin yo. Mwen moun sa yo tèlman gen lanbisyon m pa bezwen konn anyen de yo ankò. Moun sa yo, Mwen menm! Kote m t ap gen tan m ta va pale ansanm avè moun sa yo? M pa konn depi lè mwen moun sa yo di. Mwen menm m pa pale avè moun konsa ankò. Si se ou menm ki te nan plas mwen vre w t ap pale ansanm avè moun sa yo? Non. Atch. Bon ou menm ki fin di m men kisa yo fè m, si w wè m ta pale avè moun sa yo ebyen m pa fè w konfyans ankò. Men sa vre. Atch. M fè ti manje a. M pa konnen si w ap renmen ti manje a. M ap renmen, m ap renmen, m ap renmen. M ta swete sa. Epi m p ap fè reta tou non. Non, fò w fè yon ti tan avè nou pou nou manje ansanm. Pa fè reta, fò w fè yon ti tan avè nou pou nou manje ansanm. Epi bwè ti ji ansanm, lè nou fini pou nou pale. Ou konnen, e. Akoz de biznis sa tout jounen son biznis biznis preske pa gen tan menm pou nou manje ansanm. Se sa vrèman. Mete kiyè sa la cheri a. Talè tande. Banm tou vide ji a pou ou yon fwa. Ok. Cheri vwazen an la. Wi map vini. Kounye a nan telefòn wi anndan wi. Tout jounen nèg sa nan telefòn. Tout jounen m ap manje fò telefòn nan men. Oubyen i gen yon laptop nan men la mwen m pa konnen menm. Talè, ban m pran yon bagay nan kwizin nan, m ap vini tande. Ok, ok. Epi pou nou ka fin manje ansanm. Pa gen pwoblèm. E jodi a wè la moun sa yo menm tou pran yo la papa. Se moun sa merde m twòp. Cheri soti non! Sa se pa menm salye ou pa salye, kòman w ye? Monchè, ou konnen nou la, m te anndan m t ap sistèm la nan avèk yon laptop la, ou konprann, m sòti la se sa k koz wè se konsa m pa di w wi. Chita cheri an nou manje. Pou manje. Mwen menm m tèlman renmen manje. Non, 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 bon nou poko bouyi ou pral manje. Ah ya manti kiyès nan nou k ap bouyi la? Vwazen w ap priye wi non. Non vwazen pito ou priye. Ebyen vwazen priye pou nou non. M pa konn priye non vwazen. Ah pito ou priye oubyen Rosmy. Humm sa wè. Ebyen cheri priye non. Fok nou bese tèt nou, fèmen je nou epi pou nou priye. Di 3 fwa Senyè nou di mèsi dèske ou te fè nou pase yon bòn jounen. Nan kè lèzòm pa gen gerizon. Ekri m non, ekri m non. Pou sa m pwosede èske w gen rezon? Si m pèdan di lè m wè m t ap kouri. M ap byen pase ou sèvi m ènmi. Si lavi m nan men w lè konsa m fini. Gras a Dye mwen la. Ansanm avè l, ou va beni nou, ou va dirije nou, tout malè ki pral rive nou, ou va epanye yo pou nou Senyè, epi nou pa priye w paske nou bon, nou jis priye w paske ou merite glwa e pou sa w fè pou nou e pou sa w ap kontinye fè. Amèn. Bondye, Papa nou ki anwo nan syèl la, men manje sa nou pral manje la jodi an, mwen kwè ke ou pral voye anj ou yo pou vin verifye manje sa pou nou, pou tout sa k pa bon, menm yon gaz ki ta ankontre de manje sa, pou nou menm, pou retire l pou nou papa souple. Epi se la nou fini, mèsi Bondye, amèn. E kounye a, bon, nou ka manje kounye a. Mwen manje vit. Lè m ap manje vwa. Ou pa di m anyen si manje a bon, kòman manje a, ou pa di anyen. Non, m deja konnen men ou fè yo gen bon men. Epi ou pa te janm di m sa. Li bon anpil. M tande pòt la frape. Moun sa se lè moun ap manje li pa. Men w ap al gade oubyen ou pa al gade non? Kiyès sa? Kiyès sa? Bon, se mwen wi vwazin. Oh. Kanpe la, kanpe la. Bonswa kòm bonswa fèt pou di. Kiyès ou bezwen? Oh, bon m konn vin wè nou la, m konn vin plizyè fwa m konn vin wè la, bon m sezi anpil la. Vwazen, e ou ka fon ti ekate plis dèyè silvouplè, ou pa kole sou moun konsa. Nan fason ou parèt la m pa renmen l, ou pa kole sou moun konsa. E kisa k pase nou la? M pa gen anyen k pase nou, tou senpleman n ap manje. Manje nou. Wo, e pa w pè manje. N ap manje ou jis kenbe chèz la, cheri a di w fon ti ekate, ou pa E gen yon bagay tou, m panse pandan ou te fin parèt devan pòt la la, ou wè n ap manje la, m panse ou t ap tou tounen wi. Men si nou gen yon bagay avè m, m ka di nou gen yon bagay avè m, paske dam mwen. Ou menm, ou si w gen yon bagay avè nou, w a fè nou konnen. Katalina vini la. Antre jou, li di nou fè lwanj. An gen pòte ou plent an nou. Anben ou vin. Lakay la ak dlo nan zye l ap kriye. Ak baton ou vini la ou vin kale nou. Kounye a menm vin la konn menm bagay la. Non si ak baton ou vini la ou vin kale nou di m non. Non m jis di mande nou sa k pase kisa. Pou vin mande nou sa k pase oh non sa e frekan ye. Monchè soti. Bon ou te ka vin lakay ou nan la pou vin mande. Eskize. Eskize cheri. Eskize cheri. Cheri chita. Non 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 non. Eskize. Ou pa bezwen Non misye pa ka soti lakay li epi vin poze m kesyon lakay mwen. Eskize non. Soti soti. L ap soti. Ou mèt ale. Eskize m eskize m. Ban m fè l soti. Ban m fè l soti. On sèl bagay. Non ou pa ka vin lakay mwen la pou vin. Non mèsi. Konpè chen di gade pa konn pran. Non se pou gade. Oh e pa vin lakay mwen la pou ou vin manke m dega. Non mèsi. Mèsi mèsi. Oh ki bagay sa? Ou te ka vin lakay mwen avèk bon kesyon si m pa gen apèl pou m di. Fè m bèl. Bagay sa yo lè mwen. Non, eskize m, paske se mwen menm ki te envite w lakay mwen pou w te ka vin manje ansanm avè m. Bon, m pa t konnen si Marvens t ap vini la, epitou m pa t gen randevou ansanm avè ni li ni madanm ni. E moun sa yo m pa bezwen konn anyen de yo. Ou wè li parèt la, jan mesye a mete l deyò. Eskize m anpil. Ann kontinye manje. Pa gen pwoblèm. Bon, mwen m panse se. Cheri, non, sa vle di ou tèlman fache. Non, m p ap manje ankò. Waw. Menm ji a ou pa bwè. Bon, m panse misye se goumen li vin goumen la jan m wè l parèt la. Oh, li vin poze m kesyon madanm li te vini la nou te mal mal resevwa l. Ou pa fè m bagay konsa. Men moun sa yo sanwont. Sa w konnen yo gen la, yo pa janm tande nou. Yo pa janm tande nou. Se yon lanbisyon menm. Ou wè sa k ap pase a, yon lanbisyon. Yon lanbisyon. Antouka. Mwen m pa konnen pou moun sa yo. Mwen avè nou, mwen m ap toujou gen tèt ansanm avè nou pou de menm bagay nou t ap pale a. Sa vle di, ou wè se divize moun sa yo vle divize nou. Ou konprann non? Bon, sa k pase la, semèn k ap antre la, e fòk nou kòmanse maye de bagay yo sou pye. Ah non, semèn k ap antre la, fòk ou bay yo sou pye la. Dakò? Dakò. Ok, ok. E mwen m fin manje la, m pa konn pou nou. Mwen menm tou m fin manje. M fin manje yo. Timoun sa yo pa vle yo pran. W ap bwè ji cheri? Bwè? Non. Jan m wè w parèt la, gen lè w gon bagay. Cheri, m santi ke gon bagay, men sa ka menm antre nou menm avè moun yo, genlè Roro ay fè yon fèzè sou do nou avè moun yo, m santi sa, paske m pa t lòt bò a, moun yo fè m wont. Ou wè sa m te di w la? M santi sa ka menm, se yon bagay misye di, osinon kèk maji misye fè, kòmsi pou fè moun yo pa vle wè nou, pou moun yo leve e rankontre nou menm yo pa vle wè nou. Men m pral swiv misye pou m wè sa misye fè a, mwen menm se gason m ye tou. Si se yon bagay li fè, ki fè moun yo leve kontre nou menm, m pral swiv li, tout sa l fè pou m ka konnen, epi pou m ka alèz avè moun yo. Ou menm tou pè kache verite yo, tout sa ou te konn wè a ou pa vle di moun yo sa. Mwen m pral reziye m kounya la, m pral di moun yo tout bagay kounya la, tout sa li te konn fè yo, tout aksyon li te fè yo. Li ka santi se aksyon yo li te konn fè a ou te wè, li pa vle pou di moun yo sa. Sa koz kounya la, li ba moun yo kèk fèzè sou do nou pou fè moun yo antre kote nou menm. Men mwen menm si w pa vle sa kounya mwen menm m pral di sa kounya la. Yo pa ban m kote pou m pase pou m ta di l sa menm. Nan jan sa la w deja wè se Roro ki mete ki di vwazin nan yon bagay kanmenm ki fè vwazin nan vin konsa ansanm avè nou. Paske w wè kòman vwazin nan te ansanm avè nou. E li pa t, bon m mèt di tankou se de sè nou te, jan nou t ap viv. Depi Roro fin di vwazin nan sa, bon humm. Kounye a vwazin nan ka menm panse se lanbisyon k ap tiye nou, bèy sa yo, ki ka panse se pou biznis l ap fè ansanm avè ou, ou pa menm konnen si se pa bagay sa yo li di Roro di vwazin nan. Bon m pa wè sa m ta fè la menm. Wi men genlè se yon jan misye fè, malveyan an ap fè, se yon jan l ap fè, pi retire nou sou moun yo, pi byen pi ka antre sou moun yo pi pi byen, osinon pi ka antre sou nou. Men m panse misye pa ka fè nou anyen, nenpòt jan sa ye, fòk sekrè a devwale, se gason m ye, cheri m ap met deyò. Se gason m ye tou, gason m gason tou. Se pa gentan pete fyèl vwazin nan? Non, non, l ap tire vwazin nan men mwen non.